Medam, kòman jounen lekòl nou te ye menm? Li pa t pi mal non, m pa konnen. E ou menm, Jenny? M la wi. Kòman w reponn konsa ou ye la? Ki afè bagay de lekòl sa w ap pale m la la? Kòman w pa janm sou lekòl? M ap tcheke afè nèg mwen sou Facebook. Facebook, pa pale de sa. M jwenn yon bèl ti nèg sou Facebook la. Se avè l m ap chat la. Kisa w ap fè la? Kote jenn bway sa? On timoun avan w ye la, men tèt misye epi w ka pa pale avèk misye nan lari. Pè a, on konsèy l ap mande pou fè. M pa pale avè w, m voye w lekòl, m jwenn ou nan yon kwen, w ap pale avèk yon jenn bway. Men cheve l, men cheve l, antre, men cheve l. Timoun 2003 sa yo, konsa nou ye nou menm. Ane 2020 sa m pa konprann nou menm! Mwen menm m dakò bèl moun tankou w pa ta gen tankou w ki pwoblèm. Mwen m poko yon moun ki bèl pase w pou w ka panse m ap janm kontan kontan. Ou chanje, serye. M pa chanje baby. Ou chanje konplètman. Bon ok, di m kijan w ta renmen m ye ansanm avè w pou w wè m toujou menm jan. Paske m ba w rezon deja, se pwojè ki koz m anreta pa rapò avèk ak prezans ou, dimwens avèk kouran w ki pa gen ki fè w wè w pa ka ki fè w pa ka. Kouran k pa genyen men kijan fè telefòn pa m toujou disponib? Hey mes amis, n'oubliez pas de vous abonner, commenter, partager et puis patienter. L'avenir en dira le reste.